Bon, m pa bezwen fè anpil chemen pou m vini brèf a sa m ap di an. E sa fè plizyè mwa m ap priye Bondye pou m kapab wè yon fi sou wout mwen. E franchman, m twouve jodi an, priyè m yo egzose. Rezon pou lakèl paske m santi ke gen yon zanj ki chita anfas mwen. E sa t ap fè m anpil plezi pou m wè ke mwen menm, mwen posede w, pou m wè ke w ap dòmi nan bra m chak jou. E franchman, m p ap ba w manti, lanati t ap vrèman kontan pou m ta gen w bò kote m konsa. Kòmsi m tande w di ou vle Bondye t ap voye yon fanm sou wout ou. Sa k di w yon fi m ye? Bon, ou pa ka di m sa k di se yon fi ou ye. Dayè, tout sa fi genyen, m wè w genyen kòporèlman, nòmalman, langaj ou, tou sa, epi, pe enpòt ou pa t fi tou, m pa kwè sa t ap deranje m. Bon, m di w yon bagay. Ou wè, ou nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen. Bon, cheri, ok. Piske m nan menm sitiyasyon ansanm avè w, m kwè ke nou pran tou. M p ap ba w manti, ou se yon rèn, m konsidere w tankou yon rèn nan vi m. Yon dyaman. Lè m ap gade souri w, franchman, ou twomatize m. Poutan, si w wè sa, mwen alarechèch yon fi tou. Oh! Dezyèm lèt. Là tu rigoles. Kòman ou alarechèch yon fi? Ya, m alarechèch yon fi. W ap fè blag oubyen ou seryez? Ya, m seryez. Bon, ou pa wè m ap ri, m ap fè blag.